Wi, medam, mesye, bonswa, bonswa, bonswa. Non pa m se Billy Mix, l'oxygène des jeunes. Jodi a nou kòmanse emisyon yon lòt jan. E se Nwèl, se Nwèl, e nou chwazi pou nou ba w mizik Nwèl e nou pral pataje videyo sa, nou pral share videyo sa pou tout mwa desanm nan, paske se Nwèl, m kwè se dènye, se sèl grenn videyo Nwèl ke m ap fè pou mwa desanm nan. Medam, mesye, e jodi a m vin prezante nou yon atis, yon atis, vwa sa n sot tande la, e nou ka jije ke vwa a bèl, vwa a bèl serye, e jan vwa a bèl la, se konsa e demwazèl la oubyen madam nan bèl, e medam, mesye, e madam sa a gon vwa dò, e jan vwa li an, se konsa vizaj li ye tou. E madam sa a, li te chanpyon nan konkou chante Nwèl avèk mizik sa ou sot tande la. Avèk mizik sa ou sot tande la, e se konsa, madam sa, aprè l fin chanpyon nan konkou chante Nwèl la, e m kapab di l konsa, jan li ye an, e tèt li te pran van, li te twouve fò l te gen anpil lajan, oubyen daprè sa m tande l di, se sa m ka di, epi li te rantre nan relasyon avèk yon moun e ke li te jije nesesè ki te kapab ede l fè yon wout, byen antandi. M twouve anpil jèn fi se sa y ap chache, e se sa k fè anpil jèn fi pran nan yon seri de bagay ke yo pa t sipoze pran, oubyen yo fè yon seri de frekantasyon ke yo pa t sipoze fè, e se konsa. Medam, mesye, e apre frekantasyon sa, madam nan, e atis la, e vedèt sa, sipèsta sa, bèl atis sa ke n ap prezante w la, te vin rive gen sa yo rele maladi sida. E se konsa maten an, m te rete, m t ap tande yon entèvyou yon dam ki bay, k ap fè yon entèvyou, k ap di sou yon stasyon radyo, e m panse dam sa wè plizyè stasyon radyo deja, pou l di ke se li ki te trete e pitit Bondye sa a, e medam, mesye, m te twouve ke lè atis sa te vin rele pou l te demanti dam sa, m te twouve ke fò m te pale de sa, fò m te pale de sa. E medam, mesye, se yon plezi, se yon plezi pou mwen, pou Billy Mix jodi an, pou l prezante nou atis sa a, sipèsta sa a, vedèt sa a, la femme, femme de foi sa a, chanpyòn sa a, Jonas ayisyen sa a ke Bondye ban nou, ki se, medam, mesye, Yolette Lagrandeur. Yolette Lagrandeur, medam, mesye, se yon atis, se yon atis nou pa kapab di anyen de li. An nou tande Yolette Lagrandeur, ou menm ki poko fè konesans avèk Yolette Lagrandeur, tande mizik sa a, petèt ou kapab fè yon konesans, ou kapab konn kiyès atis la ye, medam, mesye. Yolette Lagrandeur, non pa m se Billy Mix, l'oxygène des jeunes. Tande mizik sa a, trè bèl mizik de Yolette Lagrandeur. Alright, yes! Wi, medam, mesye, se konsa Yolette Lagrandeur te vle fè Bondye konnen ke li trè rekonesan de sa, pou sa l fè pou li, e aprè l fin trete l de maladi sida, e li te vle fè omaj pou montre Bondye ke li rekonesan, li pa engra, menm jan a anpil lòt moun, anpil lòt atis k ap mennen, k ap fè entertainment, ki dèyè lajan sèlman, ki pa janm sonje sa Bondye fè pou yo. E Yolette Lagrandeur fè yon lòt bagay, kote ke li di, l ap di Bondye mèsi e pou sa l fè pou li. Se li menm sèlman ki konnen sa Bondye fè pou li. E se konsa madam nan te deside pou l te ap pran radyo, pou l te al dèyè glwa Bondye, pou l te al dèyè e pran onè e glwa ke Bondye merite, pou l ap di ke se li menm ki trete Yolette Lagrandeur. E Yolette Lagrandeur te rele, te demanti l kategorikman sur les ondes, di ke madam, m dezole, men se pa ou menm ki trete m, se Bondye ki trete m. M panse kèlkeswa moun ki dèyè pran glwa Bondye, ou gen pou w wè e ou gen pou w wè sa, paske Bondye pa renmen moun pran glwa li. E se sa k fè Yolette Lagrandeur jodi an, se fwa l ki sove l, e se fwa l ki sove l, e fò l di kiyès ki trete l. E medam, mesye, madam nan monte sou radyo pou l ap sal non sèvitè Bondye an. E m twouve ke jounalis yo Ayiti, avan nou ba moun mikwo, e menm si moun nan se enterè l l ap defann, se biznis li l ap fè, men fòk nou gen de prèv, sitou si moun sa deside pou li nonmen non moun, site non moun. E madam nan site non sèvant lan, kote ke l ap di ke se li ki te trete l. E m twouve madam sa, li pa pwofesyonèl ditou, ditou, ditou. Si se ou k trete, si se ou k trete yon moun, ou pa sipoze ap di ke se ou k trete moun nan. Paske lè w trete yon moun, etik pwofesyonèl, fò w gen sa, lè w se medsen, si w se medsen tout bon, w ap konn sa. Paske mwen menm, mwen fè EMS, Emergency Medical Service. Lè w gen pwoblèm, lè w gen trete yon moun, lè w ba yon moun sèvis o nivo medikal, ou pa vilgarize sa. Madam nan di li se doktè, e medam, mesye, e sitou jounalis yo, m ap mande nou, lè n ap ba yon moun mikwo, si moun nan di li nan yon domèn, fòk li vin avèk prèv diplòm li, montre ke li se tèl bagay. Madam nan pa pale, pa gen langaj doktè ditou. Dayè, li vilgarize yon pasyan. Yolette Lagrandeur di ke li te jwenn avèk li, se vre, men se pa li menm ki trete l. Madam nan nonmen non madam sèvant lan ap vilgarize maladi madam nan avèk madam nan, non madam nan. E medam, mesye, m twouve ke nan gran peyi, nan gran peyi, lè w nonmen non moun mal, ou peye sa, ou peye sa, lajistis, lajistis chache wè w. M ta swete Ayiti chanje pou moun pa pran yon liv sou do moun pou y ap nonmen non moun nenpòt ki jan, detwi moun. E, medam, mesye, Yolette Lagrandeur kounye a, li deside l mache ak Bondye. Li deside l mache ak Bondye. Li fè anpil mizik, bèl mizik, pou onore Bondye, medam, mesye. E Yolette Lagrandeur, li pa non sèlman yon atis, li pa non sèlman yon atis ki, li pa sèlman yon atis ki, li pa sèlman yon atis ki te konn travay deyò a, kounye a ap travay pou Bondye. E lè yon moun ap travay pou Bondye, li merite anpil respè. M konnen se moun sa yo ki gen plis movèz tretman, e move tretman deyò a, men m konnen Bondye, lè Bondye frape pye l, lè Bondye frape pye l, l ap di pou moun k ap trete pitit li mal. Mezanmi, se konsa, se konsa, Yolette Lagrandeur, kounye a vin vrèman grand. Li vin vrèman grand, e ou konprann, Yolette Lagrandeur ap sèvi Bondye, e mezanmi, Yolette Lagrandeur se yon moun ki gen anpil kouraj. Se pi bèl vizaj ki pase nan konkou chante Nwèl, fò m di w sa, Yolette Lagrandeur te chanpyon nan konkou chante Nwèl. an 1998. Se pi bèl moun, se pi bèl vizaj ki pase nan konkou chante sa a, e ki pase move tretman anba men Satan, e jodi an ki remèt vi l ak Bondye. Medam, mesye, Yolette Lagrandeur, ankò yon fwa, e pa genyen, pa gen mo nan sa Yolette Lagrandeur pase, Bondye retire l. Ou menm jèn fi, m panse ke ou kapab pran Yolette Lagrandeur kòm modèl pou pa kouri, pa kouri nan lari an dèyè byen materyèl, men gon moun ki ka ba w tout sa w gen bezwen, tout sa w bezwen. Medam, mesye, m gen movèz nouvèl pou nou tou sou Yolette Lagrandeur. E ann koute ti mizik sa a, Mwen vle louwe l, mwen vle louwe l, e medam, mesye, Aprè w fin tande Mwen vle louwe l de Yolette Lagrandeur, m pral ba w movèz nouvèl de Yolette Lagrandeur ki se yon grande femme, yon femme de cœur, yon femme de foi. Bondye travay avèk li, yon Jonas ayisyen. Medam, mesye, tande yon ti ekstrè nan mizik sa a, Mwen vle louwe l, ki se Yolette Lagrandeur. Non pa m se Billy Mix, l'oxygène des jeunes, medam, mesye. E ret branche, n ap tounen avèk atis pa nou an ki se Yolette Lagrandeur. Kenbe sa nan men w, Billy Mix ba w kenbe l nan men w, Yolette Lagrandeur, medam, mesye. Aplodi Bondye. Aplodi Bondye. Yolette Lagrandeur te live. Yo nan lari, yo di Yolette mouri. Pa vre? Yo di Yolette mouri, bri kouri nouvèl gaye, rara Lewogàn, rara Lagonav, rara Latibonit, rara tout kote yo pran l. Epi nou menm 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 nou mete bann rara pa nou deyò, n ap bay Bondye glwa, nou di je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. L'Éternel m'a châtié, mais il ne m'a pas livré à la mort. Amen. Opérateur numéro 11. Woy! Ah! Gade non, pèp Bondye! Nou pral louwe Letènèl, tande! Pa kite pèsòn moun retire jwa nou. Bondye, mwen vle louwe w pou sa ou fè pou mwen. Ou kase chenn peche m yo. Pou sa m ap chante non ou. Mwen vle louwe non ou pou lavi ou ban mwen. Ou pran lanmò pou mwen, lanmou parèy. Mwen vle briye pou Bondye m nan. Mwen vle briye pou Bondye m nan. Rete si w vle briye, si w bezwen delivre. Medam, mesye, non pa m se Billy Mix, l'oxygène des jeunes, ou branche konesans avèk atis yo, aswè a se Yolette Lagrandeur ke m prezante w, yon dam de fwa, yon dam ki travèse peripesi anba men Satan le diable, e jodi an, Bondye rachte l, ki deside loure non Bondye. Medam, mesye, movèz nouvèl pou Yolette Lagrandeur. Yolette Lagrandeur se yon dam marye, ou menm ki te panse w t ap yon atis la, m regrèt sa pou l, marye, l pa bezwen nèg ankò, li pa kapab, medam, mesye, babay, non pa m se Billy Mix, l'oxygène des.